Sòm 103, vèsè 3. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Maten an, nou pote yon konsèy pou ou. Nou konnen se sèl Bondye nou an ki kapab fè tout bagay pou nou. Nou pote yon grenn konsèy pou ou maten an pou sante, ki se dlo. Ou kapab bwè dlo, anpil dlo. Ou kapab bwè 4 vè dlo nan maten avan ou manje. Si toutfwa ou leve ou bwè yon vè, ou pran yon ti tan, aprè kèlke minit ankò ou kapab bwè yon lòt vè dlo, ou kapab. Men si w ka bwè l yon sèl kou tou, gen moun ki bwè anpil dlo, wi, li trè bon. Ou kapab bwè l yon sèl kou. Men, ou kapab fè melanj sa. Melanj, ou kapab mete yon vè dlo, ou mete yon bò sitwon. Ou mete yon bò sitwon. Mete yon bò sitwon. Epi, ou mete yon kiyè myèl, yon kiyè siwo myèl. Wè li? Ou pa bezwen pou myèl la fè dlo a dous pou bwè l. Men ou jis mete myèl la, se yon melanj ou bezwen fè avè l. Yon kiyè siwo myèl. Ou mete dlo a, sitwon an, epi yon kiyè siwo myèl. Gen moun ki bwè l cho. Lè w bwè l cho a, li pi bon pou ou paske li tou fonn grès. Men ou kapab bwè l frèt tou. Men mwen genyen yon sè ki pataje yon temwanyaj ansanm avèk mwen, li di m, li te gen yon kis avèk anpil santimèt. Li menm li te konn bwè dlo a cho, yon vè dlo cho pandan 3 mwa. Yo te di l li pral fè operasyon. E lè doktè a fin di l li pral fè operasyon an, li menm li fè rechèch, kisa l ka fè ki pou fonn kis sa. Li jwenn li ka bwè dlo. E l te bwè l konsekitivman chak maten li bwè yon vè dlo cho san l pa melanje l a anyen. E li te vin jwenn rezilta. Aprè 3 mwa, l al fè egzamen an ankò, li jwenn kis la fonn. Se sa nou konnen Bondye ka fè, li konn fè e li ka toujou fè ankò. Ou menm ki genyen tansyon wo, ou kapab bwè dlo nan maten pou l ede san w sikile byen, mye sikile. Paske lè tansyon w an wo, se san an ki yon jan kowagile, li yon jan twò près nan venn nan, epi li vin ba ou tansyon wo. Men si w bwè dlo, ou bwè melanj sa a, myèl, sitwon, dlo cho, l ap ede san an sikile byen. Se ti konsèy sa a nou te pote pou ou maten an. Nou deja mande Bondye fè w pase yon bòn jounen e ke Bondye beni w. Ke Bondye ansanm avèk ou, ke Bondye akonpanye w. Kèlkeswa kote ou ye nan moman sa a, kèlkeswa nan lè ou pral gade videyo sa a, ke Bondye jete gras ak benediksyon l ak gerizon l sou ou o non de Jezi.